konnen Daddy te konsa. M pa t konnen. Ene devan, sa vle di paske ou pa konprann kreyòl, pa vre? Sa k ap fèt, Samy B Team? Hey, Samy nan kay la. Mwen se Chacha. Ok! Kòman nou ye moun anm yo? Bon, jan n ap gade la, nou sot wè yon vlog e m ak madanm mwen te fè. Pa egzanp, wè l, e sa e menm rad yo k sou mwen. Se ke m nan menm jou a. Menm jou a, menm lè a, sa se jou fèt mwen menm. Jou fèt mwen, 25 oktòb. Ou wè la, mwen gen yon moun ki te mande, ey, prank madanm ou. Ah, sa twò fasil pou mwen, m pa ka prank li. E, madanm mwen gon prank ki fè sou mwen. Li menm ak Chacha, yo prank mwen. So, m pa t gen okenn ide. Bon, yo byen pran m. Mwen m se mèt, kòm li pran m avèk Chacha, m ap remèt li kou a avèk Chacha ankò. Chacha nan team mwen kounye a, Chacha te nan ekip, nan team li. M pran Chacha, m jwe, m pran Chacha pou m vin prank li. Ou wè la? Wè la, ok. Yo t ap di m, wè fèt mwen wi. Fèt mwen. Olye yo ban m manje, yo t ap di m yo grangou, m achte manje pou yo. Ok. M al achte yon ti manje pou yo, pou yo ka manje. Yon ti McDonald. Kounye a la, pandan m nan machin nan, sa tou vin nan tèt mwen, m di Chacha, m pral prank manmi kounye a. Nou gen pou n sòti aswè a, ansanm avèk yo tout, ak timoun yo. Nou konn sa m pral fè la kounye a? Manje avèk Chacha. Tankou m vle, m gen lakay yon fi ke m vle ale. M pral pran pòz m ap pale nan telefòn nan. Se, ah! Sa twòp, sa ap twòp pou li, sa ap twòp pou li Jezi. M ap pran pòz m vle, m ap pale nan telefòn nan avèk yon fanm, m ap fè Chacha a pral rikòde m. Vwa m. Chacha ap pran pòz li pa konn anyen, Chacha pral di manmi, ey, m tande Dadi ap pale avèk yon lòt fanm, men sa, epi m ap voye Chacha antre avan, tankou m ret nan machin nan m ap fè yon bagay, epi pou li ka konnen ke m ap pale ak fanm nan tout bon. Epi lè m antre la, zen pral pete, li pral mande m kiyès li ye, m ap ay pran rale, m ap ay fè je chèch, m ap ay di se pa vre, se pa fanm, epi se aprè li pral ban m wè, tande, li pral fè m tande vwa, la se mwen menm k ap pale, e aprè sa, m pral pran pòz, m pral bat Chacha, kouri dèyè l, so, aprè lè manmzè kòmanse nève, lè m wè bagay yo, aprè sa m ap di se yon prank, kòm li te prank mwen ak Chacha, m ap prank li. Chacha se moun pa m, Chacha se nan baz mwen li ye, Chacha rete nan team mwen, Chacha p ap trayi m. So, malgre Chacha prank mwen, so m pral remèt manmzè kou a bak. M ap montre l Samy, Samy pa gen rival, pa gen anyen m pa ka fè nan ti bagay sa, ti sa, sa. Nou pral tande koze. Ok, Chacha. Ou prè? Wi. Ok! La, m pral pale. Tankou m p ap pale ak pèsonn. Nou wè l? Men telefòn mwen. Men telefòn mwen nan men m. So m pral pale. Ok, Chacha nou kòmanse. Ok. Ou peze. Non, peze l, kite men w sou li. Ok, ready, set. Hey, hey baby. Sa k ap fèt? Yeah, m wè w t ap ekri m, ou te rele m tou. So m te devan la, m te devan madanm mwen, m pa t ka pran l. Yeah, mèsi anpil, wi, mèsi anpil. Wow, sa fè m plezi paske m wè w panse avè m. Gwo jou fèt mwen, ou vle ban m yon sipriz. Ban m di w, m ap kreye yon fason, m pral antre lakay la kounya. M ap kreye yon fason pou m kite madanm mwen pou yon 20 oubyen 30 minit. M pa konn ki sipriz w ap ban mwen, oubyen si se yon inèdtan. M ap al di, m ap al lakay yon tonton m nan, epi pou m ka gentan pase tcheke w. Ok cheri? Ey, kite lanbi m nan pou mwen, kite afè m nan pou mwen cheri. A, m pral devore l. Jou fèt mwen li ye, pa gen, pa ban m, m pa vle plenyen la menm. Ban m afè m. So, m ap vini, tande, m ap vini nan yon ti moman. Epi tou, m pral, si tout fwa m pa ka sòti, depi m pa sòti aswè a tout bon, m ap retounen ankò, m vin pase yon bon ti nwit ansanm avè w, menm pou yon 2, 3 zèdtan. Paske madanm mwen p ap gen kontwòl mwen, l ap konn se fèt mwen, m ap di m pral fete, m ap sòti avèk 2 patnè, m al tcheke, ou konnen. M ap ba l yon pawòl epi se lakay ou dirèk m al fè l. Nou pral byen fè l. Achte wine wi. Achte yon ti wine, yon ti chanpay epi pou nou ka byen fete. Ok chouchou. Bye manmi. I love you. Hey! Nou tande koze? Nou tande jan ti nèg anmèdan? Nou tande jan Samy anmèdan? M genyen. Ou genyen Chacha? Good! Ok. Chacha, Nou pral, nou pral nan, nou pral nan lagè. Ou vle m ale? Non. Ou konn sa w pral fè? Nou konn sa Chacha pral fè la kounye a? M pral ranje avè l, m pral fè l al ranje kamera. Jan l konn, jan l konnen kote pou l prank, pou l ranje kamera, pou manmi pa konn anyen, pou Bèlann pa wè lè l ranje kamera, anyen. Kon Bèlann fon ti deplase, manmzè pral tèks mwen, l ap di m Dadi antre. Epi lè m, lè l di Dadi antre, epi m ap antre, epi l ap tou fè Bèlann tande vwa. Epi la tou, zen an pral pete. Rete la pou n swiv prank sa wi. Rete la pou n swiv yon lòbèy wi. Baw! Team Samy rèd. Aranjman, Chacha, jwèt nan men w. Ou konn kijan pou fè sa, wè? Yeah. Ou konn jan pou ranje kamera, pa vre? Yeah. Lè w fin ranje kamera, lè w di m antre, epi lè w di pou m antre, bay manmi, di manmi, I think daddy t ap pale avèk yon fanm. Tande sa. Ok. Fè manmi tande l, apre sa pou lòbèy la pete. I love you guys. You want to text you? Yeah, text me, baby girl. Text me, baby girl. Ann ale. Ann ale. Baw! Mommy! Come do my hair. Wi? Okay. Hi, Mommy. Hi, ou gentan vini? Wi. Kot Samy? I think la. Kote bagay yo nou t al achte a? Non, m gentan manje. M think sa, Daddy mwen ap pale avèk yon lòt fanm. Huh? Wi. Sa l fè? L ap pale avèk yon lòt fanm. Ki moun, Samy? Nan machin nan? Wi. Yo te nan machin nan, li di m ale. Kòman? Kisa w tande l di? M rekòde. Ou rekòde? Kisa l di nan li? Kisa l di fi a? M mete bon. So, ou sure, ou sure sa avèk yon fi, paske yon fwa w te fè sa, lè w te piti ou te fè sa. Ou sure sa avèk yon fi l ap pale, ka sa manman l l ap pale. Ok, wè. Kisa l di? Hey baby, sa k ap fèt? Yeah, m wè w t ap ekri m, ou te rele m tou, so. Lè w nan machin nan l ap voye vwa sa? Wi! M pa t ka pran. Yeah, mèsi anpil, wi, mèsi anpil. Wow, sa fè m plezi paske mwen panse avè m gwo jou fèt mwen. So w t ap tande? Wi, m rekòde. Ban m di w, m ap kreye yon fason, m pral antre lakay la kounya, m ap kreye yon fason pou m kite madanm mwen pou yon 20 oubyen 30 minit, m pa konn ki sipriz l ap ban mwen, oubyen si se yon inèdtan, m ap al di m ap al lakay yon tonton m nan. Li pa di non li. Pou m ka gentan pase tchek pou mwen, cheri. Hey, kite lanbi m nan pou mwen, kite afè m nan pou mwen, cheri. Lanbi? Kisa k lanbi a? Jou fèt mwen. Ok, kite, kite. Lè l vini m ap jwenn li. Ou di li nan machin nan? Wi. Si m pa t ap fè cheve m, m t ap al kote l nan machin nan. L ap vini, l ap antre. M ap vin kote l. M ap vini, tande, m ap vini nan yon ti moman. Kite l, lè l vini m ap jwenn avè li. Kite l. Ou mèt fèmen. Li konnen, li konnen w rekòde li? Non, li pa konnen. M rete konsa. Ou fè kòmsi w ap li telefòn ou? Wi. Good job. E why li rete nan machin nan dat sa? L ap pale. L ap pale toujou avèk moun nan? Wi. Ok. Ok, m ap jwenn avèk moun. M pa konnen Daddy te konsa. M pa t konnen. Ene devan, sa vle di panse w pa konprann kreyòl, pa vre? Ok. Hi, Daddy. Hey, Chachou. Kisa w t ap fè nan machin nan, Samy? Sa w t ap fè nan machin nan? Dat sa, Tanisha rantre anndan nou potko rantre, se pa ansanm avè l nou te pati? Hein? Non, m t ap fè yon bagay deyò a. Epi m t ap try m gade kawotchou an, m wè te yon ti jan plat. M t ap try m ranje kawotchou yo tou. Ah, gade, bon, ah, kòm vini la, m wè w ap fè cheve Chacha lòt timoun yo. Bon, bay, m ap kouri. Se a sizè nou gen rezèvasyon an, wi, nou dwe ale la a 5 è edmi. Kilè l ye? E m pa menm sou ale la ankò. Ou ka just pran timoun yo ou ale ansanm avè li kòm nou gen rezèvasyon. Bon, nou de a, nou de a, nou de a, nou de a. M pa menm sou ale la ankò. Moun nou de a, nou de a, nou de a k ap pati pou pa bagay. 4 è, 4 è 10 li ye la. Ban m, ban m, ban m 30 minit. 4 è, 4 è 40. Bò 30 minit, ki kote ou prale? Hein? Ki kote ou prale bò 30 minit lan? M bay m pral tcheke. Ki moun ou pral tcheke? Sa, tout kote m pral. Ak ki moun ou t ap pale lè w te nan machin nan? Hein? Ak ki moun ou t ap pale lè w te nan machin nan? Chacha di mi tande w ap di ou ap di yon moun cheri, w ap di yon moun ou pral la ou w ap vini w ap al fè 30 minit oubyen inèdtan whatever tan moun nan gon sipriz pou ou ki bagay ki moun li ye sa li ye. Kounye a Chacha t ap di yon bagay ou t ap kwè sa Chacha di w la. Oh sa vle di li pa pale kreyòl li pa konprann sa cheri vle di? Oh cheri kilè kilè lotre dènyèman m t ap pale avèk manman m m ap rele manman m cheri Chacha. Ok m konnen but li di konsa w di ou di konsa moun nan gon sipriz pou ou voye vwa pou moun nan. Ou di moun nan gon sipriz pou ou. Ou pa ka tann pou sipriz lan. Mwen menm. Yes. Ak, bon, ak, ak. Kisa, m ta anvi konnen, de ki lambi w ap pale ou di moun nan kite lambi pou ou. De ki lambi w ap pale a? Oh! Lambi m ap pale la, m, bon, bon, se mwen menm ki t ap pale ak manman m di manman m renmen jan manman fè lambi. A manman w t ap pale? Chacha pran vwa wi. Chacha ban m vwa. Ban m vwa Chacha. Chacha te pran wi, Chacha fè kòmsi l ap, ou panse li pa gen lespri? Fò m pa ka sòti, depi m pa sòti aswè a tou. Yeah. M ap retounen ankò m vin pase yon ti nwit ansanm avè l. Ou pral pase nwit avè li? Ou pral pase nwit avè li? Se fèt ou pral pase nwit avè li, pa vre? Che. Ok, Chacha devan m m p ap pale avè w, ok? Fè sa w vle. Fè sa w vle. Ou pral pase nwit avè li. Kite lambi pou ou, pa vre? E sa se vwa mama, sa sa mama w t ap pale la. Mama pral kite lambi pou ou. Yeah? Ok. Sa w gen la ou rete la w ap fè je chèch. Non, sa gade. M p ap menm soti ankò. Si w vle soti, soti avèk timoun yo, and then al pran fi a k ap kite lambi a pou ou sot avè l. M p ap sot ankò. Ou mèt ale, ou mèt ale pa 30 minit ou bezwen fè. Ou mèt ale paske m p ap sot ankò. Gwo jou fèt ou, gwo jou fèt ou, and then se moun. Ou mouri, ou mouri. Kòman l mouri a? Bon, sa vle di li pa t pran pou mwen? M pa bay palanke. Kòman pou palanke la? M pa bay palanke. Ok. M pa bay. Oh, sa, epi, oh, sa vle di, epi, oh, se sa w mache fè la. Wi, of course. Se sa w mache fè. Se manman li m ye. Se sa w mache fè, mete moun nan zen. Ak kisa l ap mete w nan zen an? Kote, kot ti sa, kot ti sa m ap pale la pou Chacha gentan, Chacha gen lespri pou l fè tout bagay sa? Oh, w ap pale, w ap pale avèk yon moun se ti sa l ye, pa vre? Devan Chacha ankò w ap pale, ou panse Chacha pa pale kreyòl? E sa w panse? Ou panse li pa pale kreyòl, li p ap vin dan anyen? Enben, ah, enben, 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 ok. Li pa konn sa cheri vle di. Enben, se mwen kontwolè, se mwen kontwolè, m fè enk vini, kounye a la, m pran manje, m chache manje pou m bay, pou m bay manje. Enben, si yo grangou, si yo grangou, se nòmal pou chache manje pou yo. Kounye a, ou wè kote l mete m? Kisa, a kisa kote l mete m? Ou a ou t ay pale devan li tou? Wa ou t ay pale devan li? Ali se pou li te rete konsa l ap gade w, pa vre? Pou ou pou l te pran. Sa vle di tout lè li nan telefòn l ap bagay la, mwen, se rekòde. Pou ou pou l te pran, pa vre? Ou wè sa mwen pral fè w la. Kisa w pral fè li? Kisa w pral fè? M la, li pa ka fè w anyen. Kisa w pral fè li? Chita m fè cheve Chacha, pa okipe Samy. Kote peny lan? Go daddy! Kisa w pral fè li? Kisa w pral fè? M ap fout li 10 kout fwèt nan bouda l. Ou bay 10 kout fwèt pou kisa? M ap fout li 10 kout fwèt nan bouda l. M fè l kite tripòt. M fè l kite tripòt. Se manman li vin di bagay lan. Wi ak kisa l tripòt lan? Hein? Pa pati w ap pati, ale pati non. Pati, al pase birthday ou avèk yon lòt moun. Chacha, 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 vin mete w la, pa kite sa nan kay Chacha non nèg. Nou pa enough, nou pa enough pou ou. Gwo jou, gwo jou, gwo jou fèt mwen se sa nou banm. Anben pa lambi, al pran lambi ou. Gwo jou fèt mwen se sa nou banm. E lambi ap fè pou ou wi, m pa ka fè lambi a pou ou. Al pran lambi ou. Gwo jou fèt mwen se sa nou banm. Kisa w pral fè? Sa w pral fè? M ap tape, m ap tape nan gou Jezi. M ap tape nan gou Jezi, m fè, m fè, m fè, m fè. Rete kò la. Rete kò la. Ki moun w ap bay bay kou a? W ap pran tou wi nèg. W ap pran tou wi. W ap ede Chacha pran baton wi. Koman gade mwen wè griyen zozon la. Gade. Wè wè. Se team Chacha, team Samy, manti e prank la. Se nou de ap met ansanm pou nou pou nou prank. Ok. M ap pran pou nou se sa. Ok. Oh God! M ap pran pou li, m ap pran pou li, se sa, se sa nou fè. Ok. Eh, non. Gade, men kote Chacha, m fè Chacha met kamera pou mwen menm. Gade non, ti gade. Pa gen pwoblèm. Ah! Eh! Chacha nan li tou. Wi. Non, ou konn poukisa m fè sa? I flop mwen yon prank lak Chacha. Prank lan rete m, prank lan reponn mwen tout anba kè. I pran, i pran m. Chacha vin chita m fè. E kounya la, m ranje ak Chacha pou m remèt li prank lan. Ok, pa gen. Ey, gwo jou fèt mwen, nou t ap mande m prank li, m prank li. Pa gen pwoblèm. Se nan yon minit, m panse sa. Nan yon minit, epi m lage prank lan. Nan kòsaj Sexy Bellou. M pa konnen si l ap twò lou pou li, si l ap ka pote, si l pa ka pote l ap woule. Si l pa ka woule, l ap mande èd. Si l pa ka mande èd, l a mete l dòmi bò kote. Si l pa ka mete l dòmi bò kote, l a fè sa l vle avè l. Paske mwen m pa konnen. Depi nou mande m yon bagay, mwen m ban nou bagay. E konsa m ye, mwen m renmen nou, se avè nou m ap travay. Se sa fò di, se sa fò di w al achte bagay. Oh yeah! Oh yeah! Men, epi gen manje la wi. Ti kòb m achte bay la byen fè m mal. M ta kite ti kòb sa la m fè yon lòt bagay avè l. Men de tout fason, se pou nou m ap travay, m ban nou sèvis. Nou wè? Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ey! Team Samy, Team Chacha, byen rèd, byen dedouble. Epi Team Bellou, mòlòlò. Chacha, di mòlòlò. Mòlòlò. Team Bellou mòlòlò. Nou wè l? Mòlòlò, mòlòlò, mòlòlò nèt. Ok guys. M ale, men prank m te pote pou nou, men bagay malè a m te pote pou nou, jou fèt mwen, m pa lanke Bellou, de pye anlè. Braw! Blaw! N ale! Pa. Tèt ansanm jere relasyon n menm lè l pa fin bèl. Pwoz w ap toujou kite on moun ki twonpe w pou al rekòmanse a on lòt ki ta on moun ki te kite l paske l pa t fidèl.